Leta pa gen santral pèsonn ke l ap janm sezi. E se pou sa nou wè m la jodi a. 144 milyon dola de 2014 a 2019 versus 8 jeneratris ke n jwenn la. E se menm ETRAC sa ki kòmande jeneratris sa yo. Se de Caterpillar yo ye, ki ekivo a 9.5 megawat. Pa bliye sa m sot di nou. Tigwav ki gen 6 megawat enstale, se sèlman 1.5 megawat li resevwa. Jodi a, n ap voye 4 megawat Tigwav. Sa vle di Tigwav ap pral resevwa 4 jeneratris nèf. Se yon sèl Leta ki genyen. An atandan ke building yo poko fini, mwen menm mwen te toujou di l, ti rès la, se pou ou, pèp ayisyen. Lè m di se pou ou, ti rès la se pou moun Tigwav, ti rès la se pou moun Okay. M pran desizyon, jodi a, m ap voye 4 jeneratris sa yo Tigwav, e m ap voye 4 lòt yo. Sa vle di gen 4 megawat ki pral Tigwav, gen 5.5 megawat ki pral Okay. E sa m ap m pwofite pou m di moun Tigwav ak moun Okay, yo menm jodi an, m mande notab ki nan vil sa yo, notab ki nan vil Tigwav, notab ki nan vil Miragwàn, notab ki nan vil Okay e tout lòt komin ke gwoup sa yo pral alimante, fò nou reyini avèk delege yo, avèk majistra yo, fò nou reyini avèk tout lòt moun nan kominote a pou n al gade kouman afè peye kouran an, paske pa bliye, nou pa fè gaz isit. E sa ke n ap voye Okay, jeneratris sa yo ke n ap voye Okay avèk Tigwav, Dèlko sa yo, fò n pa bliye sa, s on operasyon pwovizwa. Se pa de jeneratris ki pral la pou rete vitam aeternam, paske pa bliye n ap fè yon refòm nan sektè enèji a. Gon pwen ki enpòtan ke m te vle fè anvan ke m ale, se pri jeneratris sa yo. Èske n sonje sa m sot di nou? 2 milyon dola pa mwa. M sot fè yon ti egzèsis avèk nou, 2014 a 2019, sa fè 144 milyon dola. Nou wè tout jeneratris sa yo nèt, sa vle di 4 pou Okay, 4 pou Tigwav avèk Miragwàn. E sa, lè m di Tigwav ak Miragwàn, pa bliye non, se tout kote nou sonje ke santral Tigwav la te bay limyè. Lè m di Okay, fò n pa bliye non, se tout komin nou konnen ke santral Okay la bay limyè wi. Nou konn konbyen kòb tout jeneratris sa yo koute? 2 milyon 300 mil dola. Ouvè zòrèy nou pou n tande. 8 jeneratris yo k pral limen ni Okay ni Tigwav, ki te koute Leta ayisyen chak mwa 2 milyon dola, yo tout nèt koute la pou achte yo 2 milyon 300 mil dola. M vle pou sa pou l rete nan tèt chak grenn Ayisyen. Pou n konprann lè m vini m di fò m libere Leta. Moun ki kaptire Leta yo, fò m retire men yo, grif yo sou li pou m libere l la, n a konprann sa sa vle di. 2 milyon pa mwa, 2 milyon 300 mil pou tout jeneratris yo.